Fanatik yo pran l mal, atis yo pran l mal, men lè se anonse nou anonse sa k pral fèt, sa k pral di yo, lè l pete, yo ka di, a ok, wè la, misye te di yon bagay de sa, wi, sa te pase. Men tankou jan m di la, se pa fo enfòmasyon, se de vrè enfòmasyon, gen yon atis fi nan biznis mizik lan la ki ansent pou yon lòt atis, ki bagay lan poko pete e bagay la gen. Moun sa yo ap fè bagay lontan, depi ou wè gen ansent. Y ap fè bagay lontan. Bon, sa ka rive y ap fè l lontan. Men se sur ke yo ansent, ou konprann, kounye a la l rete kòmsi, bon. Non men poukisa si moun nan, si ansent lan se yon pwoblèm, why li pa retire l? Non men pa bliye se 2 atis. Sa ka jere antre yo menm, se di sa ka jere dans les coulisses. Non men paske sa k vin pase la, nouvèl la jan w bay li la, si timoun nan retire epi nou pa janm wè ki moun ki vant yo anfle nan atis yo, pèp la gentan pa ka konn kiyès non. Si bagay sa pete, anpil djaz ap gen pwoblèm, anpil pwomotè ap gen pwoblèm, anpil atis tou ap gen pwoblèm. Oh! Ou di m la? Ya, ou konprann paske atis sa tou, atis fi ki ansent lan ou pa konn kiyès moun ki te sou li, ki zye ki te sou li, ki pwogram li genyen li pap ka al jwe paske gen moun ki tap tann li depi lontan, li tap fè ti chich epi entèl entèl li vini, ou pa ka di moun nan tou a ki moun pou l renmen tou men jan bagay yo ye a yon ti kras konplike paske atis gason an tou gen moun pa l e tout moun konnen. Non men si Gen de fwa ou konn wè gen de moun kap mache men nan la men Max. E petèt pandan y ap mache men nan la men an, bagay yo pa fin yes nèt tou. Pèp la bezwen news, Max. Fò bay pèp la news. Pèp la bezwen news. Fò bay pèp la news, Max. E m panse nan semèn nan, m ap gen tout dènye update yo e k ap swiv. E mèsi avèk chak moun ki. Non men Max, anvan w ale, kisa daprè ou menm ki fè bagay sa a gen tout pwoblèm sa ladan l? Si se 2 granmoun moun yo ansent, ke moun yo fè pitit? Kisa kote pwoblèm nan ye a? Premye bagay m panse ki ka koz yon ti pwoblèm se paske ann di paralèlman chak moun gen moun yo ki vizib. Ok. Menm ke kòmsi, sa vle di ann di pa egzanp atis, tou lè 2 atis yo gen moun yo. Ok. E tou lè 2 moun yo vizib, sa vle di li yon ti kras deranje lè w wè kòmsi ou te konn entèl te konn ap travay avèk entèl oubyen entèl pa t janm konn travay ak entèl epi se nouvèl sa. E pa bliye tou, nan sa tou gen de atis tou ki toujou vle jere ba yo an koulis. Gen plizyè atis kòmsi ki gen bagay konsa ki rive, men ki jis pa pale. Men atis lan tou ki chwazi kite l lan, ki pako jere sa tou, se paske l vle yon avanti, sa ka rive. Non, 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 petèt li gen dwa pa ka. Li gen dwa pa ka, e pa tout moun ki, bon, se de pitit ki tonbe nan vant ou, sitou pitit vakabon ri Sen Maten oubyen vakabon Vilaj de Dye zanmi m. Pitit sa yo kote yo kole a la, e 9 mwa vakans li ye. Tonèk, ou pa ka retire bagay konsa. Non, sa rete la jiskaske mango a mi. Ti konsèy Dami, ti konsèy Dami pou tout atis oubyen pou tout sipèsta oubyen pou tout moun k ap frekante yon lòt moun, se jere mete kondòm. Non mete kapòt. Se lè nap vòlè, se vòlè nap vòlè, nou vòlè byen. Ou pa ka vòlè pou alèz konsa. Ti plezi an ka toujou pran men fòn jere tèt nou, mete prezèvatif, e BIC avèk Rouzel e avèk Belo yo souvan di sa, mete kapòt fon ti minit, san prekosyon ka ba w tout yon ane wap gen pwoblèm ou konprann. E m panse se sa l ye, e jan w tande enfòmasyon an, se pa news, se pa fake news. Se pa buzz. Se pa buzz, se enfòmasyon. Bonjou bonswa tout moun depandaman de lè nou pral gade videyo sa se jan ke nou tap tande la Jimmy Danger bay li Laplanta bay li yo fè konnen ta sanble ke Anie Alerte ansent pou Kadilak mezanmi Antouka guys map pote lòt enfòmasyon pou nou lè nou fin konfime e si se ta vre anpil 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 ka gen anpil pale anpil ok guys m rete pou m tounen ankò nan yon lòt video tchaw tchaw abòne like pataje.